Ok. E bonjou tout moun, e mèsi paske nou la jodi a. Deja, byenveni nan nouvèl seyans sa ke nou fè chak dènye vandredi nan mwa, baze sou teknoloji. Jodi a nou pral pale sou yon sijè ki vrèman trè enteresan, ke nou ap itilize nan kotidyen nou toulèjou. Non pa m se Ambrane Ashley, mwen se youn nan staff Aprann, e jodi a se yon plezi pou m la avèk nou, pou m prezante nou bèl sijè sa, ki se AI Fluency. E an kreyòl, nou ka di ki se metriz AI. Oubyen fason pou kolabore avèk AI la, pou te ka jwenn yon pi bon rezilta. Nan lavi de toulèjou nou, gen nan nou ki konn itilize ChatGPT oswa Claude oubyen Gemini, ki se yon AI, entelijans atifisyèl, e nou itilize l pou nou fè nan kad travay nou, poze l kesyon e fè anpil lòt bagay ankò. Men itilize l toukou byen, se byen, men lè w konnen kòman pou itilize l byen, trè byen menm, li ankò mye e sa fè ke li vin ba ou gen de rezilta w ap chèche, ou vin jwenn de pi bon rezilta an fonksyon de jan ou enteraji avèk entelijans atifisyèl la. E se nan kad sa, nou te panse avèk sa ke nou te ka pote yon seyans sou fason ke nou te ka aprann nou konnen kijan pou kolabore pi byen avèk entelijans atifisyèl la. E ann pase pou nou wè ki pwen n ap gen pou nou pale jodi a. Pwen n ap gen pou nou wè jodi a, se 4 gran pwen. Premye a, se kisa metrize AI vle di, poukisa li enpòtan, e n ap tou pase tou sou AI jeneratif, kisa li ye. An dezyèm pozisyon, n ap pale de 4 konpetans de baz nan metriz AI, ke nou rele 4D, ki se delegasyon, deskripsyon, dilijans. E apre sa, nan twazyèm pozisyon, n ap wè kèlke teknik pwonp efikas. E an dènye pozisyon, n ap gen yon egzanp nan kontèks fòmasyon, kote n ap montre, n ap fè yon ti demonstrasyon byen rapid. Bon, an nou kòmanse byen rapid sou sa. Kisa metriz AI vle di? Metrize AI se kapasite pou nou travay ak sistèm AI la yon fason ki efikas, efisyan, etik e an sekirite. 4 mo sa yo trè enpòtan. Efikas, efisyan, etik e an sekirite. Pou efisyan, li vle di travay efikas, se ke m travay avèk yon efikasite san ke m pase mwens tan nan yon bagay ki te ka pran m 5 minit, m pase mwens tan, m fè l pran m 2 minit. Metrize AI pa vle di se jis konnen bon pwonp pou nèk pase fè sa w ap fè a, oubyen travay w ap fè a. Paske teknoloji a ap avanse, de tout nan sa ka rive yon pwonp ou te itilize jodi a, demen si Dye vle l pa mache. Oubyen pèfòmans li te ba ou a, li pa ba ou l menm jan. Men, se yon seri konpetans ak valè ki ede w adapte w ak teknoloji a k ap evolye nan toulèjou a. Poukisa li enpòtan? Li enpòtan paske li pèmèt nou pwofite avantaj IA yo san nou pa tonbe nan pyèj li yo. E lè n ap pale de pyèj, n ap pale de pyèj tankou fè l konfyans ak yon repons san ke w pa menm verifye sa. Oubyen oswa ou pa itilize IA nan yon fason ki etik. Sa ap fè nou ka itilize IA konfyans avèk jijman e li pa mande pou ou te konn itilize l deja. Kit ou te konn itilize l, kit ou pa t konn itilize l deja, ou ka pran kou sa ki se metriz AI. Yon fason l ap ede w pou w avanse avèk AI la pi byen. Ann pase nan pwen swivan an ki se AI jeneratif, kisa l ye? Anvan nou di kisa AI jeneratif la ye, fò nou di w ke gen 2 gwo tip IA ki egziste. Premye a se IA tradisyonèl ki te la depi byen avan, e li menm li se yon tip IA ki pa kreye kontni nouvo. Li menm li kreye kont, li itilize sa ki la deja yo pou li ba w yon rezilta de sa ou mande l la. Tankou nou gen GPS, ki se yon IA tradisyonèl. E lè ke ou mande GPS la tèl wout, se apati de enfòmasyon ki te la deja yo, wout ki la deja yo, li ba w yon itinerè ki ap bon pou ou. E se la nou pral vin gen IA jeneratif sa yo, ki se IA ki ka kreye nouvo kontni pou ou, tankou tèks, imaj, videyo, son, kòd, baze sou sa li te aprann, olye li nèk analize done ki te la deja yo pou li ba w rezilta apati de yo. E se akoz de IA jeneratif sa yo ke nou ka wè ke ki diferan de yon GPS ki ap nèk ba w yon wout baze sou sa ki wout ki te la deja yo. IA jeneratif la li menm, li ka kreye yon wout pou ou apati de ryen. Li ka menm kreye achitekti la, si ap gen pyebwa, li kreye yon nouvèl bagay pou ou. Se diferans sa ki gen antre de IA sa yo. IA jeneratif yo, ki travay avèk tèks tankou Claude, ChatGPT e lòt AI toujou, yo rele yo LLM. E yo se, ki vle di Large Language Model, an anglè ke nou ka di modèl lang laj. E non sa, se yon non jeneral ke yo atribiye avèk gwo IA sa yo, oubyen entèlijans atifisyèl ki ap trete gwo volim tèks tankou Claude, ChatGPT e lòt diferan lòt AI. Kòman sa fè posib? Gen 3 gwo pilye ki fè IA jeneratif yo posib. Premye a, li se algoritm. E algoritm la se enstriksyon yo bay ki AI la swiv pou li ba w repons sou travay w ap mande l la. E nou ka pran l nan yon kontèks resèt oswa metòd ou itilize a. E ladan l, nou gen rezo newonal, an anglè ke nou rele neuronal networks. Epi apre sa nou gen transformer. Pou moun ki ka pa konn kisa rezo newonal la ye, rezo newonal la, se yon algoritm ki enspire de fason sèvo imen an fonksyone. E alèd de sa, li baze sou jan fonksyonman sèvo imen an fonksyone pou li fè yon travay pou ou. E transfòmè a li menm, li se yon achitekti, e li menm li sòti an 2017. Li ede AI la pa sèlman konprann grenn mo, grenn mo pa mo pa mo ou ba l, men li vin konprann kontèks yon fraz. E nou konnen ke nan nenpòt sa n ap fè a, yon moun ka di yon grenn mo, li vle di yon bagay, men lè ou itilize l nan yon fraz, li ka chanje sans. Ebyen, alèd de transfòmè sa, ki pral vin revolisyone AI yo, AI yo pral pa sèlman baze sou grenn mo, men yo baze sou kontèks yon fraz. Dezyèm bagay la, se done, oubyen nou ka rele l data, se manje AI la bezwen pou li fonksyone. E nan kad sa, oubyen nou, olye nou di manje, nou ka di engredyan. Nou ka mete l nan kontèks engredyan AI la bezwen pou l fè tout sa l bezwen. Nan kontèks sa, nou genyen tèks, liv, entènèt, e nou genyen kòd konvèzasyon ke yo te gentan fè AI la, ki pral pèmèt li aprann yon bann avèk yon pakèt bagay. An dènye pozisyon, twazyèm bagay, nou genyen pwisans kalkil, an anglè ke nou rele computation, se fòs oubyen pouvwa AI la genyen pou l fè anpil operasyon matematik oubyen sa w ap ba li yo pou l trete yo avèk yon vitès filgiran. Ladan l, nou gen zouti sa ki se GPU, ki se yon pwosesè, ki siyifi Graphic Processing Unit, e se li menm ki AI la baze sou li pou li fè anpil kalkil pou ou avèk yon vitès. E Sa moun yo vin fè, yo vin ajoute lòt zouti sa ki se computing, lòt sistèm sa ki se computing cluster. Kisa li ye? Se olye ke yo ajoute yon sèl pwosesè sou yon grenn kesyon oubyen yon grenn travay ke yo te ka mande AI la, yo ajoute an relyèf yon pakèt. Sa ka rive ou poze AI la yon grenn kesyon, olye ke se yon grenn pwosesè ki ap reponn kesyon sa pou ou, gen nenpòt 50 avèk yon pakèt pwosesè ki ap travay sou menm grenn kesyon sa. Se yon fason pou n te ka di w, nou ka ap kraze yon grenn wòch la, mwen menm pou kò m, n ap kraze wòch la. Li ka parèt pi difisil. Men lè ke 15 moun, 50 moun mete menm fòs yo pou yo kraze sèlman grenn wòch sa, n ap wè ke tan ke l te ka pran sèl mwen menm pou m kraze grenn wòch sa, li pa pran nou tout la menm tan. Nan yon lòt kontèks, 3 pilye sa yo, nou ka di ke pou nou fè yon manje, n ap bezwen resèt la, epi n ap bezwen engredyan yo, e an dènye lye n ap bezwen fou a. 3 sa yo, yo mache ansanm pou l te ka fè AI jeneratif la posib. Kòman sa fè fèt? Anvan yon IA pase, anvan yon IA rive nan men w pou w ap fè tout travay, tout volim travay sa w ap fè a, ki pwosesis li pase pou l rive la? Anvan IA rive nan men w, li pase nan 3, li pase nan pwosesis sa yo. Premye pwosesis la ki se pre-antrènman, kote modèl la pral aprann, li pral analize yon volim de done, tèks, sou entènèt, liv, pou l te ka aprann. E kisa yo rele pre-antrènman an? An anglè, yo rele l pre-training. Apre sa, nou vin gen rafinman, kote modèl la pral rafine sa l te aprann yo e itilize yo yon kontèks pou evite tonbe nan kontni danjere. E twazyèm bagay la, se deplwaman, kote yo pral deplwaye l e mete l kòmanse entèraji avè w e kote l pral aplike 2 premye pwosesis sa ke li te gentan pase a. Nan yon kontèks nan lavi nou, yon timoun ka te gentan ap li liv depi anvan l vin lekòl la, yo gentan achte liv pou li, l ap li yo, gade yo, e men li poko vrèman konnen kòman pou li itilize yo byen. E se sa nou rele ki se pre-antrènman, li kòmanse ap gade liv yo. Men, lè l vin lekòl la, pwofesè la kòmanse ap moutre l mach a swiv pou l fè yon kalkil oubyen nenpòt sa l te ye a, se ni metòd sa nou rele rafinman. E lè l fini lekòl, li vin antre nan lavi de tous les jours, kote l pral aplike menm metòd li te aprann sou ban lekòl sa yo, ke nou rele deplwaman, ke nou rele deplwaman, se nan menm kontèks sa yo. N ap pase avèk pati swivan an ki se kapasite ak limit yon LLM genyen. Menm jan LLM nan ka fè yon pakèt bagay pou ou, men konsa tou li gen limit li. E nou gen kapasite kle LLM yo genyen, ki se konpetans lang miltip, kapasite pou fè plizyè travay diferan, ekri imèl, kreye kòd, kreye kontni, plizyè bagay, aprann apati de egzanp, epi konekte ak zouti ak done ekstèn. Konekte ak zouti ak done ekstèn, ki vle di ke apati AI la ka pa konn yon repons, li kouri al sou entènèt, li chèche repons lan, li ba ou l. E gen ekstansyon tou ke yo entwodui nan AI yo kounya, ki vin fè ke ou ka fè l jere imèl pou ou, li konekte avèk Excel ou, li konekte avèk imèl ou, tout sa, li jere sa yo pou ou. Limit ke yo genyen. Premye limit ke AI yo genyen, se ke yo gen yon dat limit konesans. An anglè ke nou rele knowledge cutoff. Pou moun ki pa konn kisa li ye, e gen moun ki ka konnen l tou, se yon dat limit kote AI la te aprann, dizon ke dat limit yon AI te 2024, apati de 2024, li pa konn anyen, li pa aprann anyen ki ap pase nan 2026, 2025. Sa pa vle di ke si w poze l yon kesyon ki sou 2025, li pa ka reponn ou. Men, li p ap ka reponn ou apati de sa l te gentan aprann. Olye de sa, li pral sou entènèt, li chèche yon repons pou ou, baze sou sa ki sou entènèt la, epi li ba ou. Dezyèm bagay la se ilizyon, oubyen sa nou rele alisinasyon an. Ou ka poze AI la yon kesyon, li ba w yon repons ki tèlman avèk yon konfyan ke ou menm si w pa analize repons lan, w ap kwè ladan l. Poutan, se yon move repons li ye. Se sa k fè fòk nou trè pridan nan lè nou poze AI la kesyon pou nou analize sa. Limit sou kantite kontèks li ka kenbe. Gen de volim done w ap bay AI la, li ka pa ka kenbe tout kontèks sa ke w ap ba li a. Apre sa, nou genyen difikilte ak rezonman konplèks ak matematik, ki se gen de yon matematik ou ka ba li kote li pral kraze kontèks la, sa ap fè ke li pa ka rezone pou l fè sa pou ou. E nan tout pati sa yo, se kote nou vin konprann AI la, wè ki limit li, konnen ki pwosesis li pase anvan l rive nan ou. Kounye a nou pral pase nan pwen ki vital prezantasyon an, ki se 4 konpetans de baz nan metriz AI la ke yo rele 4D. Sa yo, yo entèkonekte, se ke youn pa mache san lòt. Premye a, nou gen delegasyon ki se fason ou deside ki travay w ap bay AI la e travay w ap kenbe pou ou. Deskripsyon an se fason ou pral dekri travay ou a bay AI la. Disènman an se fason ou evalye AI la, san ke ou pa nèk asepte repons li ba ou a konsa, men ou evalye l, sa li mande ekspètiz ou. E an dènye pozisyon nou gen dilijans, ki se responsabilite ke ou genyen etikman anvè AI la, ki pral vin fè ke ou travay an sekirite e ou pote yon siveyans kontinyèl sou sa w ap fè ak AI la. Sa ke nou poko detaye sou 4 pwen sa yo, ki se 4 D yo, delegasyon, deskripsyon, disènman, dilijans, n ap pase avèk 3 metòd nou entèraji avèk AI la. Nou ka pa t konn sa, men 3 metòd sa yo egziste. E jodi a n ap konnen yo. Premye metòd la, se otomatizasyon. Otomatizasyon an, ki sa l ye? Se lè ou nèk moute sou entènèt la, ou di AI la, fè tèl bagay pou mwen. Epi AI la ba w yon repons. Ou nèk di AI la kijan pou l fè travay la, etap pa etap, epi w fini. Ogmantasyon an, se lè ke w ap fè des échanges d'idées avèk AI la. Nou ap entèraji, n ap fè travay la ansanm. Tankou ou ka ap mande l avi l sou yon pwen, AI la ba w avi l, ou menm ou di l, a, m panse tèl pwosesis te ka bon wi, epi n ap echanje des idées. Sa se ogmantasyon. Epi nou gen dènye pati a ki se ajans, kote ou nèk bay AI la yon direktiv, ou ba l otonomi pou l fè yon travay pou ou san ke ou pa foure bouch ladan l. E anpil dèfwa, pa egzanp, ou ka di AI la jere kalandriye w pou ou, e lè ke ou gen yon meeting, li fè w konnen sa. Se ke san ke ou pa bezwen al di l men kisa pou l fè, li gentan konnen travay sa yo, li gen otonomi pou l fè yo. E sa se 3 fason ou ka entèraji avèk metòd la. Gen nan nou ki itilize 2, gen nan nou ki itilize youn, gen nan nou ki itilize tou le 3 menm pou nou fè yon travay. Ann pase avèk premye konpetans nou an, ki se delegasyon. Delegasyon, se kapasite ou gen pou etabli objektif ou, ou ba li klè anvan ou angaje avèk AI la. Lè sa, ou reflechi avèk tout pwoblèm, tout travay ou pral bay AI la, e ou deside tou, èske se AI sa, se li ki bon AI la pou m ta delege travay sa. Gen 3 pwosesis pou reflechi avè l anvan nan pati delegasyon. Premye bagay la se konprann pwoblèm nan. Ou konprann pwoblèm, ou konprann travay ou pral bay AI la klèman anvan ke ou lage l ba li. Dezyèm nan, se konnen platfòm ou pral itilize a. Anvan ke ou nèk di, ok, tèl travay, m pral nèk moute sou tèl AI, m nèk ba l fè l, m konprann kapasite platfòm nan, avèk limit sou sa li ka fè pou mwen. Epi dènye pati a, se delegasyon travay la ki se distribiye travay ou an ant ou menm ak AI pou pwofite pwen fò ak pwen fèb nan fason pou travay la ka parèt pi byen. Deskripsyon. Deskripsyon se pati ki pi gwo, ki pi laj nan entèraksyon avèk AI. Se ladann ou pral dekri objektif ou a yon fason efikas pou w pouse AI la bay 100 pou 100 de konpòtman e pou l ba w yon rezilta ki vrèman k ap itil ou. E pou sa, nou gen deskripsyon pwodui, se lè ou defini sa w vle a. Ou pa nèk di AI la, fè tèl bagay pou mwen. Men ou di, men ki fòma, men ki odyans m vize, men ki stil ak tout lòt detay ke w vle mete ladann nan. Dezyèm fason an se deskripsyon pwosesis la. Nan deskripsyon pwosesis la, ou pa nèk e ou defini kijan AI la dwe apwoche demann ou an. Tankou ou ba l enskripsyon etap pa etap. Lè sa, ou kraze demann ou a, ou ka di l, ok, fè tèl bagay pou mwen, pran sa, pran dezyèm pwen an, pran twazyèm pwen an. Twazyèm pozisyon an, se deskripsyon pèfòmans. AI yo, chak AI pèfòme diferan, nan yon fason diferan. Men ou menm, ou ka di l, men kòman ou vle li angaje pwoblèm ou ba li a oubyen travay ou ba li a yon fason pou l te ka soti pi byen. Lè konsa, ou ka mande plizyè vèsyon. Ou ka di l ke, a, m bezwen, men yon vèsyon detaye m bezwen sou sa, oubyen ban m plizyè varyasyon. Anvan nou pase avèk lòt de pati yo, n ap di w ke disènman, deskripsyon avèk delegasyon, yo menm yo plis pase nan de premye mo m te di a, ki se efikas avèk efisyan. E nan pati sa, nou pral wè kèlke teknik prompt ki efikas lè n ap fè deskripsyon nou an. Premye bagay, se bay kontèks. Nou ka wè nan egzanp sa, olye ou nèk moute sou entènèt la ou di AI la, pale m de kijan, pale m de chanjman klimatik la. Olye ou nèk di l konsa, ou ka ba li l yon kontèks ki pi laj. Ou ka di, eksplike m 3 gwo enpak chanjman klima sou agrikilti nan zòn twopikal ak egzanp nan dènye dekad la. Ou ka elaji pwen yon fason pou pa kite AI la ap reflechi pou ou. Bay egzanp sa ki bon. Sa li, nou dwe mete aksan sou sa. Anvan ke, pou moun k ap itilize egzanp pou bay AI la fè yon travay pou nou, li trè bon pou nou bay AI la yon egzanp ki bon. Moutre AI la sa ki bon pou AI la swiv li e pou l fè yon bagay ki bon. Presize kontrent rezilta. Olye ou di, fè m yon sit pòtfolyo pou moun ki nan pwogramasyon, ou ka presize seksyon yo, stil navigasyon yo, palèt koulè ak fonksyonalite espesifik ou bezwen. Nou gen 3 lòt teknik efikas ankò, e nou pral wè yo. Kisa yo ye? Katriyèm nan se kraze travay ou a, travay konplèks ou gen yo etap pa etap. Nou ka pran egzanp sa pou moun ki gen biznis. Ou ka di, olye ou nèk di moun, ou di AI la, analize done vant mwen yo. Olye ou di sa, ou ka ba l yon mach a swiv oubyen ou ba l plizyè pwen, ou kraze yo pou AI la pa al nèk e li k ap chèche devine, devine, devine. Ou ka di l idantifye pwodui ki te pi vann yo, konpare trimès avan an, idantifye tandans mwen yo, sijere rezon ki fè ke te gen yon bès, ki te gen yon ogmantasyon, yon fason pou nou avanse. Lòt teknik ki efikas ankò se ou mande AI la reflechi avan li ba w repons lan. Sa li trè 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 enpòtan. Anvan, ou ka di AI la, anvan w reponn mwen kesyon sa, reflechi byen sou pwoblèm sa m ba ou a. Konsidere diferan faktè, kontrent, apwòch avan w rekòmande pi bon solisyon. Lè konsa, lè w ajoute sa nan demann ou ba li a, AI la pral reflechi e l ap kalkile bon rezilta a anvan ke li nèk sigjere w nenpòt rezilta ki te ka pase, li nèk lage l ba w. Defini, dènye bagay la se defini wòl IA. Ou ka eksplike IA, ann pran egzanp sa ki se, ou ka di IA la, eksplike kijan lakansyèl fòme tankou yon pwofesè, ou fè IA mete l nan plas yon pwofesè, yon fason kote l ap eksplike yon timoun 10 an ki enterese avèk lasyans kòman lakansyèl fè fòme. Ou pa di l ale pran l nan yon kontèks ki laj nan, men ou di l, a, si m t ap eksplike yon timoun 10 an tèl bagay, eksplike m kijan sa ka fèt. Lè konsa AI la ap mete l nan plas yon pwofesè. Ou ka menm ba l nenpòt bagay ke ou vle nan kontèks ou vle l la. Sa yo, teknik sa yo trè enpòtan. Nou pa ba w yon teknik pou nèk di w, ok, ajoute sa dèyè l, l ap fè sa pou ou. Men nou di w, nou aprann ou ke nenpòt IA w ap itilize a, otomatikman w aplike menm prompt sa yo, l ap fè ke ou gen de repons ki vrèman trè, trè, trè efikas. Pou nou avanse, nou gen lòt teknik avèk zam sekrè ki fè ke AI vin efikas nan sa w ap mande l la. Mande l varyasyon. Olye w nèk di l ban m yon vèsyon, pa egzanp, ou ka di l kreye yon imèl pou mwen, olye w di l ban m yon sèl vèsyon, ou ka mande l plizyè vèsyon. Li ka ba w 3 vèsyon oubyen plizyè vèsyon, ou menm ou chwazi sa w vle a. Mande l lòt fòma. Olye ke ou nèk di l, bon, a, ban m sa an 3 paragraf. Ou ka di l, ok, reprezante sa sou fòm yon tablo pou m wè kòman l ap ye. Sa pral depann de ou. Sa ka rive ou wè fòma tablo a pi bon, ou chwazi l. Tcheke konfyans AI la sou repons l ap ba ou a. Ou ka mande AI la, daprè repons li ba ou a, ki nivo sètitid ou genyen sou repons sa ke ou genyen, ou ban mwen an? AI la ka di w, men ki nivo sètitid li genyen. E an dènye pozisyon, nou genyen rekòmanse konvèsasyon. Anpil dèfwa, nou konn ap travay avèk AI la, AI la degingole nan men nou. Nou pa wè tèt konvèsasyon an, ni pye konvèsasyon an, konvèsasyon an mal pati. Lè konsa, li mye ke nou rekòmanse konvèsasyon an a zewo olye ke nou ap eseye korije l, n ap di, a, AI la, e pa sa m t ap di non, se sa m te vle. Lè konsa, nou rekòmanse, nou refòmile demann nou an, lè konsa pou AI la te ka ba nou yon repons ki byen, ki pi byen, ki pi efikas. Zam sekrè ke ki vrèman trè bon pou sitou moun ki pral fenk kòmanse AI la. Anpil moun panse ke prompt, yo pa ka mande AI la ekri prompt pou yo. Wi, ou ka mande AI la ede w ekri yon prompt k ap efikas. Kisa w ka di? Ou ka di AI la, m ap eseye fè w ede m ak, pa egzanp, ou ka ap kreye yon quiz oubyen yon prezantasyon. Ou di, a, m pa konn kijan pou m fòmile demann mwen an. Èske w ka ede m fòmile demann sa pou m jwenn yon rezilta ki pi bon oubyen ki pi efikas? Lè konsa, AI la pral ba w dèf, yon fason pou ba l, pou di l kòman pou l fè l yon fason ki efikas. Sa, li trè, trè, trè enpòtan. Se poutèt sa m make zam sekrè, se li menm, kit ou te gen eksperyans, kit ou pa gen eksperyans, ou ka itilize l pou mete efikasite sou demann ou avèk AI. Sa yo se pwen vital pou anvan ke pou fè yon bon deskripsyon nan AI. Ann pase avèk lòt pwen nou yo ki se disènman e dilijans. Disènman an se kapasite ou gen pou evalye avèk presizyon itilite rezilta avèk konpòtman AI la ba ou. N ap klase l nan 3 kategori ki se disènman sou pwodui a, se kapasite ou genyen pou nèk gade, pou analize ak yon espri kritik rezilta AI a ba ou san ke w pa bezwen konn kote l sòti. Ou nèk gade kijan, ou nèk gade rezilta a epi w di ok, ki se disènman pwodui a. Li ba ou l, ou gade l epi w fini. Disènman pwosesis la, se kote ou pral gade ki kote l pase pou li jwenn rezilta sa. Nou menm antanke pwofesè, nou konn bay yon elèv yon devwa, li jwenn bon rezilta a, men etap li pase yo pa bon. E se nan pati sa, disènman pwosesis la li bon. Ou gade ki kote li pase, ki sous, ki wout li pran anvan li vin ba ou dènye grenn rezilta final sa. Dènye a, ki se disènman pèfòmans, se kapasite pou evalye pèfòmans jeneral AI a. Ou wè fòs li, feblès li atravè diferans kalite tach li fè. Fòk nou konnen tou, se pa tout IA ki fè menm, ki fè yon travay byen sou sa ou ba li a. Pa egzanp, nou gen Claude, pou moun ki konn itilize Claude avèk ChatGPT, nou ka wè ke nan design, Claude ka pi, ChatGPT oubyen Gemini ka pi efikas nan design ke Claude. Men, pandan ke si ke w ap fè yon sit entènèt, Claude se meyè zouti a pou l ba w entèfas, pou l ede w kode, pou l fè tout sa yo pou ou. Sa vle di fòk ou disène apati de sa yo pou wè pèfòmans platfòm nan avan ke ou entèraji, ou ba l travay ke l ap fè a. Dènye pati a, ki se dilijans, li menm li plis baze sou etik avèk an sekirite. Li pèmèt ou pran responsabilite de travay ou fè avèk IA a. E ladan nou gen dilijans kreyasyon, ou reflechi sou ki sistèm IA ou itilize, kijan ou entèraji avèk li. Nou gen dilijans transparans, ou dwe onèt ak tèt ou nan kesyon, lè ke ou moute sou entènèt la, ou itilize IA pou l te fè yon travay pou ou, si yo poze w kesyon, èske se IA ki fè tèl bagay pou ou, fòk ou konnen ou te bay IA fè tout travay la pou ou, fòk ou konsyan ke AI la te fè l pou ou. Si ou konnen ke ou te itilize ogmantasyon, ou te travay an konkirans avè l, ou t ap bay, ou t ap fè echanj dide, la ou ka di ke ok, nou travay ansanm, nou chanje de zide, e pou nou pa t pèdi twòp tan, m fè AI la fè l pou mwen yon fason ki pi rapid, paske se poutèt sa li la. E nou genyen dènye a ki se dilijans deplwaman. Ou pran responsabilite verifye òtograf e fason ke ou travay e rezilta AI la ba ou, ou pran responsabilite a. Lè ke yon travay byen fèt, AI la fè l pou ou byen, ou nèk bay li, yo konplimante w, ou dakò, men lè ke ou pa gade rezilta yo ba ou a, ou pa byen analize l, ou nèk pote l bay konsa, yo mande w, kòman sa fè gen tout fot sa yo? Fòk ou pa lage sa sou IA, fòk ou pran responsabilite w, paske se ou antanke imen ki dwe travay pou sa. Se poutèt sa, li toujou mande pou nou gen yon ekspètiz lè n ap fè yon travay avèk AI la. Kanmenm, toujou bat pou nou gen yon done de kisa ki bon nan nenpòt travay nou pral bay IA. Sa se te dènye pwen an, dènye D a, ki se dilijans. E pou nou fini, nou pral gen yon egzanp nan yon kontèks fòmasyon kote yon pwofesè ap deside delege travay li bay AI. Pou delegasyon an, kisa pwofesè a fè? Li reflechi avèk travay li bezwen an. Pwofesè a bezwen bay yon quiz pratik pou AI la fè l pou li. Anvan, li reflechi avèk, ok, ki AI m pral itilize la pou m fè sa pou mwen? Li reflechi avèk, ok, kisa m ap fè anvan? Èske se yon kesyonè m ap fè, oubyen yon quiz, oubyen li reflechi avè l. Pati deskripsyon an, se lè l fin reflechi avèk tout sa yo, se swa li ekri yo sou yon fèy papye, oubyen li gentan gen tout nan tèt li, li pral dekri yo, ki se pati ki trè esansyèl la, e se li menm tou ki pral fè AI la ba w yon bon rezilta. Kisa li moun nan, pwofesè a fè? Li dekri klèman objektif li a. Oubyen si moun nan pa konn kòman pou li dekri klèman objektif li a, kisa l fè? Li itilize zam sekrè ke m te ba nou an. Li ale l di AI la, ede m ekri prompt sa, pou m fè quiz sa, pou m te ka jwenn yon pi bon rezilta. E lè sa, li defini ki nivo elèv li li vize bay quiz sa, sijè a, kantite kesyon an, fòma kesyon li vle ba li, èske se kesyon miltip oubyen lòt bagay, anvan ke li nèk peze enter pou AI la lage lage ale. Twazyèm bagay, kisa l fè? Li aplike disènman. E nan disènman an, kisa l fè? Li analize chak grenn kesyon yo pou l wè ke èske m te gentan wè pwen sa avèk elèv mwen yo? Èske elèv mwen yo ap konprann pati sa ke m mete a? Paske tout sa li fè pati disènman. Sèt, ou ka vle fè l rapid, ou itilize AI pou fè quiz la pou ou, men kanmenm fòk ou te gentan gon ekspertiz de kòman m prepare yon egzamen. Dakò? Lè konsa, Lè konsa, w ap gen yon repons ki pi efikas sou sa w ap fè a. E an dènye lye, li aplike dilijans. Li aplike dilijans. Li verifye egzaktitid final egzamen yo. Quiz sa. Li gade e li korije si gen de zerè ki fèt, si gen de kesyon ki mande pou retire, li retire l anvan menm li deplwaye l bay elèv la. E si nou, e otomatikman n ap itilize AI, nou ka moute sou nenpòt IA, kit li te Claude, kit li te ChatGPT, kit li te Gemini, nou ka moute, nou aplike tout pwen sa yo. E n ap wè ke lè nou aplike pwen sa yo, l ap fè ke li ba nou de repons ki trè, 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 trè efikas. Note ke patisipe, pran yon kou sou metriz AI, li pa vle di ke m pral chèche konnen bon prompt, m konnen ke prompt sa, li mache, m nèk ekri l e prompt sa. Men se konnen kòman pou byen fòmile demann ou yo pou te ka rive nan yon kontèks diferan. Kat pwen kle pou nou sonje. Delegasyon, deside byen travay pou nou bay IA a. Deskripsyon, byen dekri klèman objektif nou an, yon fason pou nou te ka jwenn yon bon rezilta. Disènman, toujou evalye avèk yon espri kritik rezilta AI la ba nou. Pa di paske se AI li ye, tout sa di bon. En-en. AI la ka fè erè. Se poutèt sa m te di nou gen limit, limit li anlè a, li ka fè erè. Epi nou genyen disènman, se rete responsab avèk etik nan tout pwosesis ke n ap fè avèk, n ap angaje avèk entelijans atifisyèl la. E se te dènye pati. Mèsi paske nou te tande m avèk atansyon e mèsi pou konpreyansyon nou. E m panse ke tout pwen sa yo ap itil nou anpil nan kad konnen byen kòman pou nou itilize AI la. Se pa sèlman itilize l, men konnen byen pou nou itilize l pou nou jwenn bon efikas la. Sonje ke metrize AI, se kapasite ou gen pou itilize AI la yon fason efikas, efisyan, etik ak an sekirite. Dènye bagay n ap ajoute, si yon moun ta renmen konnen, aprann kou sa tou, li ka moute sou sit sa ki se Anthropic e li ka pran kou sa ki se AI Fluency. Men grenn bagay, fòk moun nan gen yon background, li genyen anglè, lang sa ki se anglè, paske kou yo se an anglè yo fèt. Sa ap pèmèt ke li konprann yo pi byen. Mèsi paske nou t ap tande l, e kounya la, si gen kesyon, n ap pran kesyon pou nou te ka fèmen seyans sa jodi a. M swete seyans sa te itil nou, e n ap kontinye. Serge Jefferson, bonswa. N ap tande kesyon an. Wi, bonswa. E mwen remèsye nou pou sa nou pote jounen jodi a. Nou vrèman eklere m sou sijè sa. Efektivman, dèfwa m konn ap travay sou li, men se tèt mwen m eseye fè reflechi pou m mande yon seri de bagay. E kesyon pa m nan se, m konn travay sou li, m ka poze l yon kesyon, oubyen tou mwen ranje yon fòm pou li de fason pou li ban mwen l, pou l ban m yon rezilta, an palan de AI. Men sa m remake tou, m konn fin fèmen konvèsasyon sa, epi m ouvè yon lòt, epi m mande l yon, m poze l yon kesyon, san ke mwen pa t mete l nan yon kontèks. E mwen otomatikman li tou mete l nan ansyen kontèks mwen te bay premye fwa. Men kisa k fè li posib konsa? Ok, e jan nou konnen AI yo, otomatikman w ap entèraji avè l, konvèsasyon ou genyen yo, yo al stoke yon kote nan memwa AI la. Se poutèt sa, ou ka t ap travay sou yon bagay e ou wè ke li rale menm kontèks ke ou t ap pale pou li a, li etabli. Se paske gon kote li stoke done menm konvèsasyon w te genyen yo, menm si ke w al ouvri yon lòt konvèsasyon, ki fè ke li ka ba w menm kontèks la. M pa konn si repons lan itil pou ou, men se akoz de sa. E si ou pa vle sa, m panse ke ou ka toujou ale nan paramèt AI la, ou di l, ou gade si gen posiblite a, pou di l ke pa al antre nan ansyen, pa al analize ansyen konvèsasyon nou te konn gen yo pou ban mwen menm kontèks la, men toujou ban mwen de nouvo kontèks. Pafwa tou, ou ka konn wè ke ou pran AI la, ou poze l yon kesyon, men ou wè ke menm kesyon ou poze l la, li ba ou l sou fòma diferan. Wi, AI la ka fè sa. Se paske se akoz de algoritm li genyen an, li jis pran sa l te aprann yo e li reponn ou daprè enfòmasyon ki genyen sou sistèm nan. Konsa tou, depandaman de jan w di l reponn kesyon an pou ou, li ka ba ou plizyè vèsyon. Dakò, mèsi. Dakò. Bon, si pa gen lòt kesyon, deja, ok. Reginald Jean gen yon kesyon. N ap tande w. Bonjour tout moun. Bonjour. Mèsi paske ou te pran tan pou te ka prepare bèl ekspoze sa pou nou. E mwen itilize AI anpil, sitou nan kad travay mwen. M panse ti fòmasyon sa pèmèt mwen, m pa di ti, men fòmasyon sa ap pèmèt mwen itilize AI la pi byen e pou m ka jwenn de rezilta ki plis satisfezan. M pa gen yon kesyon pou fòmasyon an patikilye, men mwen te gen yon kesyon pou gwoup aprann nan de fason jeneral. M sonje dènye fòmasyon m te swiv avèk nou nan mwa pase, sou 16 0? Ah non, sa avan sa. Avan. Ah, sekirite a. Kote pou nou te kreye aplikasyon. Ah, ok, ok. Mwen te vrèman ale, paske m t ap fè egzèsis, men m rive yon kote m kole, men m pa konnen kiyès pou m ka kontakte ou pa, pou te ka ede m nan sans sa. E m ta renmen ke nou ban mwen, epi lè m ale sou chanèl YouTube, pa YouTube, WhatsApp la, lè mwen pa ka jwenn chanèl nou an, m pa konnen kisa k pase, m pa konnen si pwoblèm nan se nan mwen oubyen gen lòt moun ki jwenn menm difikilte sa. Apre sa, gen yon fòmasyon mwen te enskri ladann tou nan menm peryòd nou t ap fè fòmasyon pou kreye aplikasyon an. Mwen jis kounye a m pa jwenn okenn feedback, m pa konnen si se mwen ki te mal ranpli fòmilè la oubyen se swivi ki poko fèt sou dosye sa. Kisa k pase, le pli souvan, lè n ap lage prezantasyon sa yo, nou konn gen sit ofisyèl tou ki konekte avèk Aprann kote yo ba w ranpli fòmilè, yo ba w kote pou mete email ou. E otomatikman ou mete email adrès ou, se ke nou konnen w. Nou konnen w. E si ke ou vle plis enfòmasyon, ou ka wè ke Hudson lage yon lyen nan chat la, ke ou ka klike, ki ap mete w konekte dirèkteman avèk nou menm. E otomatikman nou gen email ou, menm si ke nou ta fè yon seyans ou pa ta patisipe, men depi ou te gentan avèk nou, n ap toujou voye anrejistreman an pou ou, pou w ka pase sou sa. M panse ke si ke ou te vizite youn nan platfòm nou yo, w ap jwenn email manm òganizasyon an ke w ap ka ekri e ap gen swivi k ap fèt kanmenm. Siman, si nou pa rive jwenn enfòmasyon sa, si w wè pa gen yon swivi ki fèt, paske nou la e nou toujou jwenn enfòmasyon. Pou chanèl la, w ap, e Hudson lage yon lyen la, ou ka tou klike sou li, e w ap tou l ap tou voye w dirèkteman nan chanèl la pou si ke ou pa t jwenn posiblite pou te ka konekte. Men, kòm ou gentan moute la, n ap entegre menm lyen sa dirèkteman nan anrejistreman lè n ap voye l bay chak grenn moun aprè kou a, yon fason ke ki ka pèmèt ou konekte avèk chanèl la, chanèl WhatsApp nou an. Ah, ok, mèsi bokou. Mwen gentan ale sou lyen an, e m pral, pou m ka konekte avèk chanèl la. Dakò. Men pou kou la, paske mwen menm toujou, menm lè, akoz, tankou jodi a, m oblije motive nan travay la pou m di m ap on ti jan an reta, pou m ka swiv li an dirèk, paske m te gen kesyon sa pou nou. Men, chanèl YouTube la, menm lè m rate yon seyans, mwen toujou al regade li. Sa se yon metòd ki enteresan, mwen apresye sa bò kote nou. E pou kou mwen te enskri ladann nan, èske, m sonje l te di li te konplètman gratwit, men t ap gen yon 100 dola ki t ap la kòm depozit aprè fòmasyon an. Men se nan kad sa swivi a pa t janm fèt. M pa konnen nan ki pwen nou ye kounye a. E, ok. Hudson, ki repons ou te ka bay sou pwen sa, yon fason ki ap vrèman eklèsisan? Paske m konnen ou te ka bay plis detay sou sa. Wi, bonjou tout moun. E, anfèt, ok, n ap pale avèk Reginald. Wi, Reginald. Konsènan sa, èske, yon kesyon m gen pou ou, èske ou te gentan ranpli fòmilè pou ka konekte ansanm avèk nou pou sesyon sa ke nou pral kòmanse pou mwa de septanm lan? Wi, depi nan menm jou nou te pataje l nan chat la, mwen te ranpli fòmilè la. Ebyen, ok. Ebyen, pa gen pwoblèm. Depi fòmilè la te gentan ranpli, m panse ke nan semèn sa, w ap resevwa yon email kote ke ou pral ka chwazi ki klas, ki jou ki ap bon pou ou, ki lè ki ap bon pou ou. E apati de sa, n ap konnen, tout moun ap sou menm longè dond pou n konn ki lè klas la ap kòmanse. M santi pou rezon ki fè ou poze kesyon an, se paske nou poko voye okenn feedback. Men rezon an se paske nou gen yon sesyon ki pral kòmanse, se planifikasyon n ap fè, fòk nou, otomatikman nou pral kòmanse, n ap voye yon fòmilè bay chak grenn moun ki te aplike. Kote moun nan ap chwazi orè, dat k ap bon pou li a, orè k ap bon pou li a, epi l ap, e n ap jwenn sa yo, n ap mete moun nan nan klas k ap disponib la. Depi w te anrejistre, nou gen imèl ou, e n ap fè swivi avè w le pli vit ke posib. Ebyen, mèsi anpil, men nou pa di m pou eksperyans ke m ap fè ansanm avèk aplikasyon, m pa konnen kiyès pou m kontakte, non? Men m ap ekri yon mesaj nan chat la la, m panse ke, epi m ap pataje yon email ansanm avèk ou, w ap ka ekri nou sou li, yon fwa ke nou menm nou resevwa email la, nou ap ka fè swivi ansanm avèk ou. Dakò, mèsi anpil. Ok, pa de pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si pa gen kesyon, e ankò, deja, mèsi anpil paske nou te pran le tan, nou te kite tout aktivite nou t ap fè pou nou te tande m, e nou te bay tout atansyon nou nan sa. E m swete ke kou sa, li pa itil nou sèlman jodi a, men apati depi demen si Dye ve, oubyen depi menm jodi a, n ap ka kòmanse aplike tout pwen sa yo yon fason ke n ap gen pou nou itilize AI la yon fason ki trè efikas nan kad tout kotidyen nou, nan tout sa n ap fè. Mèsi, e m swete nou pase yon bon jounen. Epi, m pa konn si Vens t ap ajoute yon bagay, Hudson. N ap tou tèmine.